Sa k ap fèt Boston, se Echanj Jonas, ou konprann, m chita avèk Kelly. Kelly, François, sa k ap fèt? Bonsoir. Bonsoir. Kaka. Sa k ap fèt? Misye gen 2 zan l ap pale avè m. Ki bò w soti? Ki bò w soti? New York. Ayiti. Ah, w ap di New York, li di Ayiti. Ok. Mwen m chita ansanm ak Kelly la, nou pral pale de sa k pral fèt la pita. Pita. Wi, pita ke batay ki te fèt Boston nan Tchatcha w lan, ki nan Guild lan, e m kwè Guild pral fè yon ti jan fèmen, daprè rapò ke Pika pral fè, Pika pral pran videyo ki te pase, te gen videyo, gen yon kamera ki la, ki pou gade, y ap wè kiyès ki kòmanse batay lan, e apre sa y ap benn moun ki koz batay ki nan klèb yo. So se sa ke Pika te ap pale, paske Pika te upset anpil, pòdyab. Lese m pale zanmi m, lese m pale, ok? W ap bay pwoblèm. Fè yon ti poze. Kounye a, daprè sa yo di mwen, yo di mwen ke te gen dezòd, mwen gen footage ki te pase nan tchatcha w lan. Talè, poko pale. Poko pale. So, te gen footage nan tchatcha w lan, e yo te, e kote zanmi m ki te mennen nèg T-Vice yo al manje, e lè, apre, nèg, pandan nèg y ap manje, batay fèt, y arete anpil moun. So, nou gen pou n wè footage jodi an, aswè a la, nan Haitian Jonas app. Lese m pale, man, lese m pale. Poze. Wi, m ap pale. So, nou gen pou n wè footage aswè a la, bon bagay ki pral fèt. Sa w panse Kelly? Kelly, m ap pale wi. Ou vle m poste l? So, di moun Boston yo, pita. Pita. N a pral. N a pral. Wè batay. Batay. Anpil batay. Anpil batay. Anpil kout pwen. Anpil goumen. Epi that's it. That's it. So, that's my boy, my homeboy, Kelly. Boy, Kelly. Yes. From Haiti. Monty. From Haiti. Monty. Haiti. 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 Peyi natal. Se Haiti, wi. Wi, se Haiti, wi. W ap pale avèk Ayisyen Facebook yo.